Granmoun pa gen kèk fèy bwa m ap keyi non granmoun. E lòt jou la m gen yon bagay pou ou wi. Sa w vin di konsa? Ou tankou yon granmoun de vè konde, ou gen kèk ti jèn w ap okipe. Wi. Avèk manman w. A manman w m ap pale. Bonjou, bonswa tout moun, sa va depann de lè nou pral gad videyo sa. Avan menm mwen kòmanse, m ap salye tout ansyen ak nouvo abòne yo, m ap di nou mèsi, mèsi e kontinye abòne guys. Kontinye pataje videyo nou yo. Anpil, anpil respè pou nou mezanmi. Nou konnen depi pa vin pou lapè vin la, gen zen. Silvouplè, pa lapide m. Pa lapide m. Pase sa m pral di nou la, l ap di. Mwen bwal mete pou manman madanm mwen. Pa lapide m non. Pa lapide m. Guys, pa pran anyen pèsonèl. Paske m pa derespektan, m pa konn derespekte manman. Se manman m li ye. Ann al gade avè m kijan m pral rete kè madanm nan lè l ap tande m ap mete pou manman l. Mezanmi. Ann al gade avè m. Piti piti. Mini. Hein? Ouh. Ano chal. M te wè granmoun nan te rele m wi. Granmoun nan m te wè apèl manke ban m eseye rele l m wè. Manman. M grangou wi. M ta vin fè yon ti bagay. Hein? Vin non, vin. Alo. Kòman w ye la man? M te wè apèl manke w. Non m te nan lari m t ap kondwi. Men pa tout lè ou konnen m ka pran apèl la cheri, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye la? Kòman bagay yo ye la? Ah bon chalè tèt chaje granmoun. Wi, ni bò kote pa m nan tou wi. M konnen l fè cho. Ok. Granmoun. Hein. Ou te jwenn bagay la m te voye pou ou a? Kòman sa? Kòman sa granmoun? Oh oh! Ou vle di m ti djodjo m te voye ba ou a gentan fini? Kòman l gentan fini an granmoun? Ou pa menm voye lotrejou la pou ou kòman l gentan fini an? Kòman l gentan fini an? Kòman sa? M pa konprann sa w ap di m nan la menm. Ou genlè gen kèk nèg w ap okipe avèk la oh. Granmoun pa gen kèk fèy bwa m ap keyi non granmoun. Non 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 pa gen kèk fèy bwa, pa gen kèk fèy bwa m ap keyi lajan. E pa lotrejou la m voye yon bagay pou ou? Non m poko janm konprann sa w ap di m nan la. Talè cheri m ap pale a m ap pale avèk manman w. M poko janm konprann sa w ap di m nan. E lotrejou la m voye yon monnen ba ou. Talè cheri. E lotrejou la m voye yon bagay pou ou wi. Pa gon moun non ki pa konnen bagay yo pa chè. Pa gon moun ki pa konnen bagay yo pa chè. Men pa vin di, pase mwen menm gade, gade pou wè, gaz, gaz e 5 nou lage bò isi an wi. Sa w vin di konsa? Ou tankou yon granmoun de vè konde, ou gen kèk ti jèn w ap okipe. Wi. Ou gen kèk ti jèn w ap okipe. Cheri m nan telefòn talè monchè. Kite mwen regle bagay sa avèk manman w. A manman w m ap pale m fèk voye yon kòb ba li epi granmoun nan gentan di m konsa li gentan depanse tout kòb la. Kòman w ap pale konsa cheri? Kite m pale ak granmoun nan tande. Sa w gen la cheri? Kòman sa? Non, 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 non. M pa gen kè fè bon m ap keyi lajan non granmoun. Wi la manman w pale konsa wi. A manman w pale konsa Woodly. M pa gen kè fè bwa granmoun. A manman w pale konsa Woodly. Kisa l di w mande w kòb? Fèk voye yon kòb bay granmoun nan lotrejou a m ap eksplike w m voye yon kòb ba li pou l fè sa. Epi kounya la m voye yon lòt kòb ankò. Epi tou, epi tou Woodly. Li ka, li bagay yo chè li ka depanse ou pa ka pale konsa avè l. M pa renmen sa. Ou pa ka pale konsa. Kote granmoun nan? Li sou liy nan toujou? Pa konnen. Li fè cho. M fèk voye yon kòb bay granmoun nan wi. Cheri, m gen, ou gen bil sesi, ou gen bil sela, ou pap travay nan New York cheri. Se mwen kap fè tout bagay cheri. Yes m konnen a manman m tap pale, e sa m di w la wi. Li pa ka konsa. Ou te gen sa pou te fè? E pa sa m gen pou m fè cheri, li pa ka konsa. Kijan l pa ka ye a Woodly? Manman m konn adrese w? M konnen manman w pa konn adrese m, men l pa ka konsa cheri. Ou pa ka fè gwo kòb granmoun nan gen kèk ti jèn lap okipe. Kèk ti jèn lap okipe. Bagay yo pa ka konsa. Ou te gen sa pou te di l? Ah cheri m pa gen anyen pou m te di granmoun nan. Granmoun nan. Ok, ok, e si w ta vin jwenn m ap pale konsa avèk manman w Woodly, kòman w t ap santi w? Si w ta jwenn mwen nan telefòn w ap pale jan w ap pale avèk manman m nan Woodly, jan w respek, Woodly, e a manman w t ap pa, Woodly a manman m ou t ap pale wi. Cheri m respekte manman w. Non, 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 li resi dekontwole m jodi a. Ou ap dekontwole sou mwen, ou pa ka dekontwole sou li. Ou ap dekontwole sou mwen. Si lè l mande w kòman ye. Bon, pa wè granmoun nan rakwoche nan figi m. E, oh! Kisa w te vle pou l te fè? E wont, e wont li wont wi. A manman m ou t ap pale la. Granmoun nan pa respekte m, li pa ka rakwoche nan figi m tou. Oh, ou te gen sa pou te di depi lontan. Cheri, m pa gen anyen pou m te di. Non, ou te gen sa. Cheri, ou p ap travay, w ap teke timoun yo. Vwala. M nan maten, m nan midi, m nan swa. Ou pa ka pale konsa avè l. Respekte manman m dabò. Yes, ou pa avèk manman m. Mwen gen yon minimòm respè pou manman w, gon minimòm respè pou manman m tou. E se premye fwa m wè konsa wi. M pa kwè se Amerika k pou ta fè w eta sa Woodly. E pa Amerika k pou ta fè w eta sa. Manman m w ap pale konsa avèk manman m wi. Cheri bagay yo rèd. Bagay yo rèd se vre men pa. Galon gaz se 5 dola li ye wi. Kisa w ap di moun nan la? Sa w ap di moun nan la? W ap sèlman di moun nan ke ah ou konnen sa k te bagay la m gentan konnen tout bagay chè, pou semèn sa w p ap kapab epi lòt semèn si Bondye vle. Eske ou pa wè manmanm tout pito pase pa mwen menm poul bagay bagay Woodly manmanm konn pale bagay lajan lajan pa pale lajan lajan avèw Woodly pou e konsa pou e konsa wap pale avèk manmanm kòman wap santiw mwen menm pou sou jan map pale konsa avèk manmanw kòman wap santiw Woodly si w jwenn mwen nan telefòn ap pale konsa avèk manmanw kòman wap santiw mwen lèm ta pale konsa avèk yon fanm ou pa tap santiw alèz gade kòman wap pale avèk manmanw hein. E kòman wap pale avèk manmanm? Gen respè non cheri. Gen respè pou manmanm. Non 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 pa fèm sa. Non. Non non m pa renmenl non. M pa renmenl non m fache wi. Non m pa renmenl vre non. Non m pa renmenl. M fache anpil. Men cheri m pa di manmanw anyen la non. Wap di wap di wap di sanble granmoun defè konde. Epi cheri ou imajine w granmoun nan genlè konn kèk fè kèk Pa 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 fèm sa. Pa fèm sa non. Non pa fèm sa non. Ou deja fè moun nan fache. Manmanm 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 ki pap menm leve tèt gade moun Woodly. Manmanm pap leve tèt gade moun. Mesye ou pa E pa mwen menm non pa fèm sa. E pa mwen menm nan sitiyasyon sa. Manmanm pa konn adrese moun. Ou pa ka pale konsa ansanm avèl. Pa pale konsa avèk manmanm. Enben eksizem Pa pale non pa pale konsa avèk manmanm. Non pa pale konsa. Pa fèm sa. Menm nan dòmi, menm nan dòmi m pa pale lèd a manmanw. Menm nan dòmi. M gen respè pou ou, m gen respè pou manman ou. Se nòmal pou m gen respè pou manman w, m dwe manman w respè. Manman w fè m yon bagay mwen pa renmen, manman w fè, ou dwe manman w respè si w ap pale avè l la Woodly. Ou dwe manman w respè si w ap pale avè l nan telefòn nan. Ou dwe l respè. Kisa m gentan di la cheri? Si w bouke, w ap di w bouke. Ou pa ka pale konsa. Si w anvi di yon bagay, di l. Se mwen menm ou vle di l. Se mwen ou vle di l. Si w vle di m yon bagay, w ap di m li. Pa ka pase pa manman m. Pa fè m sa. Pa fè m sa. Se pa mwen k met tèt mwen kote m ye a. Se pitit ki mete l la. Pitit ki, e okipasyon pitit mwen. E okipasyon pitit mwen. M pa vle bay timoun nan dekè, m rete la, pa fè m sa. Emi kisa cheri, kisa l te ye? Pa fè m bagay, pa fè m bagay, pa fè m bagay sa, pa fè m sa. Kisa l te ye? On ti bagay ki te Gen respè pou manman. Non, gen respè pou manman. Bon, gen respè pou manman, gen respè pou manman, pa fè m bagay konsa. Oh. Non, pa fè m sa. Bon, e pa e sou mwen w enève? Bon, mwen menm ki nan pwoblèm, sou mwen w enève? Ou gen pwoblèm kisa? Manman m pa rale baton pou l di w li okipe l o sesi o sela. Non, pa rale baton non pou l ba w kòb. Li pa rale baton non pou l mande w lajan. M konprann ou cheri, men. Ebyen konsa w pale? Eskize m cheri. Gade manman w tèlman alèz ansanm avè m, tan pou l di w yon bagay li tèlman konnen tèt ou pa janm pa la, li pito pase pa mwen menm. Li pito pase pa mwen pou l di pitit mwen, fè wout li, fè sonje tèl bagay pou mwen. M pa janm pale konsa avèk manman w. Paske m konnen w dwe l. Pa, franchman, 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 franchman. Men cheri, m mande w eskize m. W ap mande m eskiz non, Woodly. W ap mande m eskiz. W ap mande m eskiz. Ou pa fè m anyen. Oh. Ou pa fè m anyen. W ap mande m eskiz. Ou pa bezwen kriye pou sa non. M pa kriye, pou kisa pou m kriye? M pa ka kriye. Dabò, lè w ansanm avèk moun li pa respekte fanm ou. Oh cheri ou pa bezwen kriye pou sa. Lè w ansanm avèk yon moun li pa respekte fanm ou, plas ou pa la. Lè w avèk yon moun li pa respekte manman ki te pouse w la, plas ou pa la. Plas ou pa la. Aprè tout tan sa, mwen menm ansanm avè w nou fè. Aprè tout tan sa nou ansanm, pou se sa w remèt mwen jodi a. Mèsi Woodly. Mèsi. Mèsi. Rete. M ou te prepare pou mwen? Kote samdi la pou gentan pran tout bagay la pou gentan rive jiske la menm mande. Oh. Ou pa serye. Rete. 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 Babe. Son ti prank m tap fè sou ou wi cheri. Babe. Oh oh. Yon ti prank m tap fè sou ou wi cheri. Cheri, yon ti prank wi. Baby pa vre non cheri, yon ti prank li ye. Babe. Pa la moun yo non cheri. Cheri. Men ou konnen m pa derespektan konsa cheri. Men cheri ou konnen m pa. Ou konn kòman moun, ou konn kòman moun rezo sosyo ye byen, men m pa nan jan de videyo sa yo. Rete. M pa ladan. Rete. Èske m bon cheri? Sa pa pran m pou ankò non. Eskize m cheri. Ok, kòman w t ap santi w? Kòman w t ap santi w pou wè m ta pale konsa ansanm avèk manman w? Ooh. Ebyen se yon ti prank m ap fè sou ou cheri. Eskize m cheri, yon ti prank m t ap fè sou ou. Ann ale, pa la moun yo. Èske m pran w? Di Team Woodly. Bay vag Woodly, bay vag. Di Team Woodly. Bay vag Woodly. Bay vag, tèt mwen ap fè m mal, pa fè sa. Mezanmi, enben pale non. Cheri m yo kòman nou ye? Guys, si nou te renmen ti video sa, guys pa lapidem. Pa lapidem. Ok? Wè li? Wè l ap fè tout manman prank, tout sezi sou mwen. Kou se mwen k pran l, dlo kouri lan je l. Pa kriye, pa gen kesyon de dlo kouri lan je w. Alò ou ta gen manman w, wè madanm ou ap pale konsa ansanm avèk manman w, kòman w t ap santi w? Èske w t ap wè plas ou la? Ok cheri, eskize m. Eskize m mon amour. Se yon ti prank m t ap fè sou ou. Men m redi sa pou ou. Si nou te renmen ti videyo sa, ban m yon ti like, pataje l. Se te Sisi and Wood Family. N ap rewè ankò nan yon lòt ti videyo. Biw! Gade, wè pa vin pou lapè? E mwen k pa vin pou lapè a.